Salut, salut, salut tout moun. Pou ou menm ki poko konnen l, non pa m se Francène Wantepool. Si w nouvo sou chanèl la, oubyen si w apèn tonbe sou youn nan ti videyo m yo, mwen envite ou abòne, kite yon like, yon kòmantè epi aktive klòch notifikasyon pou kapab jwenn tout ti videyo m gen pou m lage. Jan m abitye di l deja, videyo m yo pa videyo ki biza, se videyo pou mwen pafwa ki pote konsèy, pafwa tou ki jis yon blag, pafwa tou ki yon pastan, ok, se poutèt sa mwen kreye chanèl la, se pou mwen kapab pase du tan, paske, bon, se fason pa m mwen wè m ka pase tan, ok, se fason pa m mwen kreye pou m pase tan, olye pou al mache ka moun, tonbe nan zen, pou yo pa di w te di, ou konprann, alò mwen m kreye chanèl la pou evite sa. E videyo mwen pote pou jodi a, se yon ti videyo ki pap long, epi tou ki pale de kòman e kòman pou viv avèk moun. Alò, vrè mo a, se viv avèk moun ou santi w ka viv avè, epi lòt sa ou pa santi w ka viv avè yo, kite yo ale. Rezon ki fè mwen di sa, paske anpil fwa ou konn ap fòse viv avèk yon moun, men moun sa pa vle viv ansanm avè w. E pafwa tou, ou konn wè ou ka viv pi byen avèk yon etranje ke yon fanmi, ok? E konsa tou gen moun ki gen chans ki ka viv plis ak fanmi li ki etranje ke moun deyò. Se pa etonan, paske nou tout pa gen menm chans nan lavi, ok? Nou tout pa t fèt menm lè, nou tout pa gen menm desten. Men konsèy mwen pote pou ou aswè a se, pa kraze kò w pou moun ki pa vle w, ok? Pa kraze kò w pou moun ki pa vle w, paske le pli souvan nan lavi, lè w ap fè anpil efò pou yon moun, ou vle l rete bò kote w, but li menm li pa dakò, w ap fè tout efò sa yo, epi ou ka sezi wè lè w pran yon vrè desizyon, annik fè malèt ou, ou jan moun yo konn di nan pwovèb kreyòl la, ou rache manyòk ou bay tè w, ou ka sezi wè w poko menm rive devan baryè a, oubyen poko menm kite koub kay la, epi ou gentan te gentan jwenn yon moun resevwa w, ok. Sa vle di ke jan ou wè w ap viv la la, gen moun w ap jwenn ki renmen w, gen moun w ap jwenn ki pa renmen w, gen moun w ap jwenn ki vle w, gen moun w ap jwenn ki pa vle w. C'est la vie et c'est loi, ça c'est quelque chose qu'on ne pourra jamais changer. Men konsèy mwen pou ou aswè a se, si w nan yon amitye, fè tout sa k depann de ou pou kenbe amitye a. Fè tout sakrifis ou konnen w kapab pou kenbe l. Men le jou ou wè si se ou menm sèl ki ladan l, wete kò w. Se menm jan pou yon relasyon vi prive tou. Ou avèk yon moun, li nan vi w, ou fè tout sakrifis, ba moun nan respè l, ret fidèl, fè tout bagay ou wè ki posib, ki nòmal, kay moun nòmal, ou fè yon bagay ki nòmal, toutafè nòmal pou viv, pou wè pou kapab kenbe relasyon sa. But si w wè tout sa w fè l pa ka mache, jis rache manyòk ou, bay tè w paske pwovèb la di relasyon, lanmou pa fèt an dyo, e pa fèt an solo, sa fèt an dyo, ok. But si se ou menm sèl ki nan relasyon sa li pap mache, si se ou menm sèl ki nan ki ap, kòman m te kapab di, ap fè efò pou santiman sa rete, li pap rete, se kòve w ap fè ma chère oubyen mon frère, ma chère, ma sœur, alò se kòve w ap fè. But se konsèy sa mwen pote pou ou. Pa egzanp, gen moun tou, epi tou chache konnen ak ki moun w ap byen, epi ki moun w ap frekante. Se pa paske w wè moun nan gen bèl posti, moun nan li konn, li ka di de mo fransè, li ka di de mo anglè, de mo espanyòl, oubyen w wè moun nan plen diplòm, ou panse konprann se lavi fasil oubyen se lavi reve. Pafwa moun nan konn gen yon bèl aparans, men an reyalite li pa yon moun vrèman, ou konprann? Li gen po moun. Kon di moun yo konn di rès moun, bout moun, ok? Gen moun ou wè ki gen bèl fizik, se toutafè nòmal, tout moun ap tonbe sou cham li. But lè kounye a se viv a moun sa a ki pral fè w konnen ki moun li ye. Paske yo toujou di viv avèk yon moun, se lè sa w ka pale de li. Paske si w gen yon zanmi w de longue date, but, oubyen ou nan yon relasyon de longue date, oubyen yon relasyon a distans, jan m te kapab di l, epi ou wè ou pa janm jwenn pwoblèm nan sa, ou pral di, ah bon, m gen 10 an depi m byen ak entèl, m pa janm gen pwoblèm avè l, m gen 4, 5 an, m gen 10 an, m gen 20 an depi m rete ak entèl, m pa janm gen pwoblèm ak, depi, alò depi ou nan yon relasyon a moun nan, but ou pa veki avè l vrèman. Kounye a, se al veki ansanm ak moun sa ki pral montre w vrè vizaj moun sa lè sa, ou konprann? Se lè sa, ou pral aprann konnen ki moun li ye yo, ou pral konnen kalite l yo, defo l yo, feblès li, sa ki fè fyète l, ou konprann sa m di w, sa l renmen, sa l rayi, ok? Se lè sa ou pral wè vrè pèsonalite moun sa. Bon, lè sa ou ka bay yon ide de moun, ok? Lè sa ou ka pale de moun sa paske lè sa ou veki ansanm avèk li. Alò, se konsèy sa m te pote pou ou aswè a. Dizon.